ti dam nan travay la? Ya, ti dam nan travay la, mèt Lovan, se bon wi menn. Ou pa konnen si w te wè sa menm. Gade renmen w, pa bon sou li. Ou menm menm w ap koze avè w, m vle koze avè w. E sa w vle fè wi menn? W ap kite fanm nan koze avè w, pa vle koze avè w. Non, e pa sa non, m pran yo menm, pa t sa devan nèg yo menm. Ah, e w ap pran sou li, w ap toujou gade w. Bon, n ap bon, n ap bon, n ap bon. W ap gade w wi, baz. Wè, apa di Gretchen nou te pran kòb la. Wè, wè, li menm, li menm konsa, li menm konsa, n ap kouri menm. Fè kòm si w pa wè, fè kòm si w pa wè, n ap pase w w ap bay kòb la monchè. Kote nou gen. Yo, misye ap vini la, non, sa n pral di l non. N ap bon sou misye, n ap bon sou misye. N ap fè yon fason men, nou pa bay misye kòb la non men. Non men, pa konnen, paske jan misye parèt la la menm. Non men entèlijan nou ye men, n ap mete yon may kanmenm monchè. N ap mete yon may, n ap bon monchè, n ap bon, ann tann li, ann tann li, n ap pran pòz nou pa sou sa. Men misye ap vini. Non, ann tann li. Oh mesye sak gen la mesye? Sak gen la freo? Baz. Non m pa nan baz avè nou mesye. Men kòman mesye? Lajan nan menm nou pap ban mwen li? Sa gen nan kay la la misye pa menm frape pòt la menm. Tann dat nou mete ansanm epi pou lajan nan men mwen. Misye pa menm sa nou tap pale a non menn. Sipriz nou gen pou misye la menn. Sipriz nou gen pou wi la menn. Sak pare pou la non baz. Yo ou pa konn ti nyès misye a? Ki ti nyès? Kelina, l ap wè si pa konn Kelina. Chak li wè Kelina, l ap fè kout je wi men. Ti dominikèn nan wi. Ti dominikèn nan. M pa raple m. Ti dominikèn nan li vin ayè anben se sa m di l w. Ok, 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 mwen wè. Sa k gen, sa k gen, sa k gen. Misye vin la men, li pa menm poze nou kesyon men, nou gen sipriz pou li men. Ti dominikèn li vini monchè. Sa k pase? Ebyen, sa ou pa sou poze w, nan fò w gen fanm nan men, nan fò w gen fanm nan men. Èske w pa pral regle apremidi a? Nan fò w gen fanm nan monchè. Èske w bon espanyòl? Ou bon espanyòl ou? Claro que sí. Kalme w monchè, n ap pran kòb la wi men. Non mesye m pa ka kalme mesye. Non mesye m pa ka kalme. M pa ka kalme mesye. Ah non, non, non mesye m pa ka kalme. Kòm nou di mwen ok. Ebyen nou pral dèyè Kelina pou misye menm. Ale non, m ap vini. Ebyen m al dèyè fanm nan pou misye baz. Se sèl pou fanm mwen fè bagay, m ta fè bagay sa e kòm nèg yo di y ap pran fanm la monchè. Bon, m oblije ap fè sa pou nèg yo, men mesye gade vye so nèg yo banm la yo, nèg la yo vakabon wi yo. Ki ka konprann mwen, ki konn valè mwen, kwè nan malè mwen. Mwen pran desepsyon pou fanm, yo mete m deyò pou fanm, yo lage chen dèyè m pou fanm. Bon, ti Bredjen, men Kelina, men Kelina, men wè, wè, jodi a, sa men Kelina. Comment estás? E, talè, talè, m pa prete non, e, m, wè, fanm nan m ba ou wi menn, m pa prete non. Pa gen pwoblèm zanmi pam. Sa w vle fè, sa w vle fè. Sita. ¿Cómo te llamas? Me llamo Kelina. Kelina. Sí. Oh, qué guapa. Sí, hermosa. Lanmou se konsa li ye. Li ka fè w depale pandan w ap pale. Si lanmou se rèn, mwen se wa, se li pou baw priyorite pou ka mache sou tout lalwa. Lanmou se tout sa m pa renmen, an menm tan l banm tout sa m bezwen, li se tout sa ke m posede. Lè lanmou fè fanm ap fè. Yo, mwen pale ti piti kreyòl, mwen pa pale anpil kreyòl. Ah, vre? Si. Ay. Está muy hermosa. Si. Ay. Tout kote m fè, mwen menm ap pale de ou. Oh!